Fanatik lang kreyòl la, kòman nou ye? Nan lide pou bay lang libète a bourad li bezwen pou l vanse a, ekip Kreyòl Solisyon an, ansanm ak Korije Fot Wobo, pa janm sispann pran inisyativ pou kontinye ranfòse l. Se nan objektif sa a, pou komemore Mwa Kreyòl la, k ap gen pou antre a, Kreyòl Solisyon ansanm ak Korije Fot Wobo ap prepare anpil aktivite. Pami aktivite sa yo, ap gen yon konkou tèks, jan sa te fèt ane ki sot pase a. Konkou tèks sa a ap gen pou tèm, Kijan itilizasyon lang kreyòl la kapab ede nan transfè teknoloji ak inovasyon nan sektè agrikòl la? Moun ki deside patisipe nan konkou a ap gen pou voye tèks yo soti nan jou lendi k ap 15 septanm 2025 lan pou rive nan jou madi k ap 30 septanm 2025 lan. Pa bliye, pou w patisipe, fòk w ap viv Ayiti. Pou w patisipe, li senp. W ap jis voye yon imèl nan konkou@kreolsolution.com. Nan imèl sa, w ap ekri non konplè w ansanm ak tèks w ap gen pou prezante a. Epi tèks sa, li pa dwe depase 300 mo. Pou prim yo, premye moun nan ap jwenn 25 000 goud, dezyèm moun nan ap jwenn 12 500 goud, epi twazyèm moun nan ap jwenn yon prim rekonpans. Depi w konnen w gen bèl plim, vin patisipe, paske w pa janm konnen, petèt se ou menm k ap pwochen ganyan an pou ane sa a. Pa pèdi tan, pran plim ou, al ekri tèks ou pou w vin patisipe. N ap tann ou. Wi, se kreyòl.